Mwen wè moun tou ki mouri ti kras pa ti kras nan relasyon kote ke yo aksepte soufri poutèt pitit, poutèt lasosyete, poutèt bouch zanmi ak fanmi. Oubyen tit pote non ke yo gen nan relasyon an. Oubyen petèt ke de moun ki pè rete selibatè. Gen moun tou ki vyeyi pi vit ke laj yo jis paske yo pran yon moun. Ki pa konn valè yo. Yon moun ki pa konn kijan pou l trete yo. On moun k ap twonpe yo. On moun k ap fè lavi a tounen yon pwa lou pou yo nan tout sans. E mwen ase souvan wè moun ki pretann ke li renmen w, pawòl ou san enpòtans pou li. Absans moun nan, prezans moun nan, yo sonnen menm jan. 21, 31, menm tenyen. So, ou konnen moun sa pa vle w men w rete jis pou ka fè je moun plezi, epi o fon ap depafini, c'est quoi l'histoire?